Gyo metropoliten Port-au-Prince atake baz fos la mede Haiti apre midi 26 septembre 2024 la milite yo kampe sou gade yo yo kontre kare par rapport ansem avek a aksyon badi yo O kon kote bagay la santi kri ma Marcus e Danyeman, se te kesyon operasyon, la polis kap frape, pa preske gen patrouj, soufran sel bel, tepi mi, yo oh bon, ala fè san ap fè, napre ti retribou repay, mette blok sou pay, de, bon, fè operasyon, kite vant lan san pa fè, san pa fè mel, e la bagay la diya, oui. fè bel bon, disko ase yon. Ala fè san ap fè san ka fè. Bon, fè bel disko ase yon, pose aksyon ase li kman ma kose. Bon, oui, evidemment. E sa ki important pou dirijan isen yo kompren, se pa pe emedya pou fe pou bagan pou yo. Se pa kam si ap chèche jounalist nan touti ra kwen mm -hmm. pou bayi kob bon fason pou yo ka gado pou ka pase bel. Le pou pase bel, lop ap men bezon peye moun. Se pa raponsan me avèk aksyon kou fè wap fè yo. Servis wap ren peyi ya, dok fason mm. kou wangaje yo. Ou son ki kompote ou bien, ou gen karakter, e non selman sa tou, ou fonksyon etan kon vre lide. Se sa ou ki important. E bel diskou nou te toujou fel, pwiske m raple man e pase, le ke Ariel Henry Marcus, li te desen nan Nasyons Uni, le sa se ton kesyon de kanal ki ta pale. Ariel Henry te fon bel diskou.

Se gade m gade nan yo potousen louverti moun seri da isyen, ap vive, vive premier ministre Ariel Henry. Ti, mèm si se la, jen yo baye mèm, e, e, moun, son, son, son tepla gran gouma ki se, se jounen yo, tap ven pou mil goud yo bako nan e. ay. Yeah. Ven, mayo sou yo, e, ti drapo, welcome premier ministre. Mwen fe, mè se kwa l'histoire? Ata pou data Ariel ap fe dezot, sa sel mwen geta fe nou damwa Ariel. Tout moun di a, ah, Ariel vie pas, bad brev. Men le a yel fin biye pase nanasyon sinye, lel vin nan, le nan le na peyi da iti ki sa l fe. Se jis lel fin ale, men Dominique ki tap sakaje a isyen, yo deporte touye, etc. Dzo kon sa, se premye mini so te pase lod. Kon lod yi pase a binade, pou di feme fon tia, pou moun sa ou pa jwen manje. Pase depi yo pa gi akse ansa mak manje, yo pap ka reziste, yo ap oblije, ki te kanal yowa pou yale chache manje, pou yon manje panse ouk pou di manje. Donk, li klep pou komprenne ke moun sa yo vreman, kesyon de kriz imanit, kriz alimant ten an peyi da iti pou mbyen di, e travay la te pou ke nou retire vant nou sou kont moun, yo pa nan pati sa, panse se nan edla yo kwe. Mm -hmm. Donk, leke yo te monte komisyon vwe lout bowa, pou ke yo te kapab potè materyal et sètera konè sa moun yo de bezon fè etid. Ma küs gasom, si peyizan pa kampe yo kampe, yo kampe kanal la wakarman. Po jis kast ouais. ke lo ap vide nan tout espas di ou yap fèt, yo pa jom vwe materyal. Gare koni deplase la lè lòd bòwa, alè la lè lòd bòwa, lè rive lgade, lgade jiska prezant, gare koni ap machèman den, geta wè ap sinye san konbyen milyon dola pou a eti ed pou sove lè pey, Ibo ok ko janm pou non se sou say wede, aki sak do e fet, koman nou wèl itilize kanal sa dlo, sa kap rentrea pou nou fè plus jade, koman nou wèl akopanyen peyizan, pou nou wèl koman nou kapab genye plus manje nan 3 mwa, nan 6 mwa, e pandan sa, la polis mèm bokote pal. Pandan sa, la polis bokote pal anseman vek la me, donk kom Kenya getan la tou, mète ou mèm mm -hmm. tou genye toujou moti, tou map mète tou, Aèman pa kontè sou yo men. Donk pou an konmen ou kapap de bloke wout la. Paske pou pale de l'independens. Pou di moun remèt ou l'ajan la ko te pey kom dep de, de l'independens. Omen fò kabay tèt ou man manje. Paske mèm man konnen koman lot peyi sa yo aj. Yo ka vini yo dou yap ba oul. Non san se ed men ki sa yo ap ba ou. Ha? Men ki sa yap ba ou kom ed. Yo dwe men nap fet an ti wout pou ou. Nap fet an ti l'ekol pou ou ap koute tan. e distanse pou l'ajan de bloke soti la, frans pou l'travese tout l'an, mè sa pou l'travese siel, ifin mou lè depalè, paske ou bagè moun ki gen jèvroun, ki pou di kalem l'ajan kajam de baoul la. E so komprende. E l'ot bagè ki ekstremèman importan, basè na vin sou l'Italè, se kèsyon d'lo a, kèsyon d'lo sa ap fè aktualite, ap tèloui mè akus sa Republik Dominiken. Ha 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 Eee! Se kestyon dlo akap faktualite an Republik Dominiken, sa se youn, e dezyemman tou, youn nabaga yon senti diskou, diskou, e, Edgar te manke, se tou pase pran la Republik Dominiken, tape yabina dejan le suppose tapil, para pon seman vek politik rasi siap mene, kont aisyen. Se vre kan pil de zot, se vre nou fwa pil de zot, se vre, mdako men, fason la prete aisyen al pa nomal, nou fè deson. Mè, lè kè wap fè politik, fason moun nan vini an, padou mè mwap ranje pyo, fò pa ezite frapel, biye frapel. E, Markus an nou travesse nan departement NIP, e gen avon mèm nou travesse nan, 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 nan grandas, pasè nap, nap degaje nou la pounjou nan saman vek Frankel, nap pale yon saman vek uh, Henri Claude avan, Et puis, pou nou konnen koman situasyon ay, pwiske, padan tout semen nan la, padan ke dosye Nasyans Unie abjere gasom, genye aktualite ou nan departement ni peya. Bonjour Henri Claude, koman la vi a ye, koman ni pleve pou maten ya, paske nou konnen goun dosye kap fe aktualite, dosye komise muskade, yon kounnen dosye kidnapin, ki feedback, palan sa ma kou. Bonjour Foucault, Bonjou Makis, bonjou ak tout moun ki mwen chet ak seksyon def matenyan. Son plezi pou ke nou e forbe yo sou ansan pwen kapè domine aktualite ya nan depatman di peyi da iti presipal nan chef liya ki se Miragwan. Miragwan leve an form jodi a se vendredi e tout aktivite yo deja bel e bien demare. Nou konen nan kek jou se pou ala ouverti klasyo euh, nan... peye nan Miragwan, reaksyon bo kote paran, profeseur, e tout ap reagi pou di, sitwasyon an, mete yo nan gout te chaje pou prepari timon yo ale l'ekol, si tou yo pa kapab jwen nan li, yo pa ka jwen sou li, yo pa ka jwen valiz, pa rapor a tout sa yo nou sotite la, se pa ou prez pou yo soti, me se avek go problem e sekirite sou Qui tablent général li dans entre site de la capitale là ça rend en pile bagayepa qu'avait dit et ça yo qui vini yo besoin gros moyen pour acheter yo si tout question livre avec valise souliers et tout ça yo mettez en casquette chinois et dans ça ça parlant yo yo demandez avec autorité pour prendre prend disposition pour résoudre da problème parce que sa yo yo te conduire yo bien facile yo te même quand monte pas au prince pour aller acheter livre dans les champs ça a presque pas parlé encore par rapport avec problème insécurité d'insécurité. Par exemple, il pas connaît à qui s'adresser parce que dans vie, au quelques jours là, c'est pour l'ouverture de l'école. Alors, qu'il y a un parent qui dit, il y a aucun problème pour pou acheter trois uniformes, même les acheter, il n'y pas pour payer pou les coûts de lit, il n'y a pas pour acheter des souliers, il y a qui trois, quatre, ou gwen sou liye pou pipiti, fok ou gwen n'importe set a 800 dola, ou ach ton gwen sou liye pou ontimoun pou lale l'ekol, tout sa sou ansan l'sitiyasyon ki mette paron an gwen dipigilite pou apre e aji. L'ot pwen ki ken d'aktualite a, se kesyon M. Adler Ramolien ki, ki te se tombe an babal la komise gouverdman Miragwana nan jou ki sot pase yo, ki ta fe kwe se yo inousan, aloske komise a nan reaksyon ni, nan tekst ke lte ekri, byen ke l'poko pa lak, la pres la sou do si sa, ta fe kwe misya di pa inosan paske di gen informasyon ki moutre ke li ta pale e avek bos li bien ke li pa devwa li bos la e avan mem li jwen informasyon sa ou sou, e telefon li e nou konen gen an pil e alo voz ka psikide kote e li te patisipe nou denye kidnapping kote e yon poch moun nan ta pre aji e komisya men te voye kontak avek an pil dan kon fwe la pres, pou n te antre an kontak avek moun sa pou bay, pli se formasyon e sou li. E popilasyon li menm rete ferm e atache avek komisyen gouverdman Milagwana, ki se janye de Swiss Cadet, pou yo di komisyen apap touye inosan, de pou el rive touye o moun, se paske li geyen e formasyon sou li, paske li toujou pou an le swen, e gen pli zye, e fason ke pou... anketi e sou moun nan ou fason pou lèl fè an kou, pou lèl fè an moun kou. Ige, e informasyon ki ta fè kou etou, avan men li teri ve mette men e sou euh, jenom nan, jenom nan, ta pale avèk yon nan sekirite aposhe ou kom si dire, ta fè kou se avèk yon moun ki teri le pou vin chache la sou et sou moto, aloske se yon nan sekirite ou ki te gen echange etout sa yo. E jan, an populasyon fè kou Komise a rete a li men pou ke li bay tout detay sou sa pou rive mette e, e klasisman nan meta popilasyon pou konen eske se yon inosan ou bien se yon ou pa bien ki yon konen. Komise a de pou a rive mette men sou moun konen moun sa li pa inosan se yon sanb reaksyon ki deye nan e popilasyon. Kote anpil moun apèk wè. E sa ta kapab ba choufe, se si, -se, se ta ou inosande. In fwa ke l va inosande, ba genye poupe, se kontinye fè dravali, paske sel depatman sa tirete, yo pap kitel, pou li vin toune teritwa pedi, jan, euh, kek a otorite te konti sa, e sa pou vevwe, ou e an pil depatman nan pe ya, kote se gang ki achete l ajan kontan, e ou men kritike tout sa nan vijoune jodi ya, se rezilta politisyen san konsyans, politisyen kap goumen pou pouvoi ki kon ame jen gason yo epi koun ya sityasyon vin grav yo vin depase pou yo ki mette pe idayite nan kondisyon liya e anpil moun tou kap reajit di nan pouchen pouchen eleksyon pou kap genyen sitou fwa genyen fok pepla levejel kalejel pou yo moun ki souciye pou yo moun ki e reme peyi moun kap fe peyi pou yo pa vote de moun ki pal toujou kontribye nan kwaze peyi ya, se kon sa reaksyon li nan mitan e popilasyon, e fokou nou sou plas pou nou kontinye, e pwoske, kom nou dou, pran ki kembe aktualite ya se kesyon, ramolien, adle ya, e ki gen di nan jwet li mouvelè, pe nou konen rampil moun kap dilre li de der, a ben, naptan ki sak pal gen bakote komisa fokou pale, e naptan ki reaksyon, E lap gen pou d'bay sou sa pou nou kapap kontinye informe auditwa tak seksanek la. Ebyen pa gen problem nou, mersi bokou moun. Mdeja we bagay yo geta klebo lakay ouye, anri klebasi kok la chante, ave di gen volay, gen volay. Ouye, kok la chante, kok la chante, chak maten lap chante, nou lan la ri, mwen mleje zaye, e nou toujou bete nou devan, nou konen anjouk sot pase ou la, se te fide ray environ, alo, dagen ti detayn ba yon sin gen ta voun da bay sou sa, Et alors, OK. Et Fidel, c'est ça qui t'est fait euh, dans euh, la date 25 septembre. Côté, la mairie est sous responsabilité le 13 moun. Mais dans le matin, tu as parlé 7 moun. Alors, 7 cadavres qui t'ont sorti port au Prince, qui débarqué sur so, Rafa Miragouane. Tout ça, c'est dans le monde qui t'est malade, Galperson et port au Prince. Mais dans 7, tu as gagné par 5 là-dedans, tu es prendre, mais tu as gagné yo pat kajwen paran lyo terite, te vin kompleti 13 uh, ki te genye sou kont la meri ya daval fe 15, menan 15 sa ki tabrali nan fos euh, komine nan, tabral genye de la dayo, paran yo te deside pa mette yo nan fos komine, yon tabrali nan zon tigwa, ou lota tabrali nan simitye de Miragwan, paran yo te deside pou yo prasa yo, men se te yon bel aktivite ki yo te prepare pou moun sa yo, menm le kote, nou tabral mete, wapot kofini, pandan yap senebwe, pandan pe ap senebwe, e fide gala se lesa tou, yakou le beton, e soli, e nou gen ti anket nou to pou nou menen, son seri de bagay, de pri, de pas ki fet pou nou konen vwe, eske, e sa yo diya, eske di koute l, men pandan, Pépé a tapé célébré, c'était béton tapé coulé et sous sou cave côté ou mettre c'est vrai ou préparé, mais il n'y a pas de guette fini, mm -hmm. j'en pour te fini, est fini, c'est comme ça nous te constaté, situation entier le funérailles collectif qui te gèrent pour organiser, pour les qui te victimes, l'explosion explosion gaz qui est faite dans Bonne Calbassé, dans la date 14 septembre 2024, à Fogo. Eh bien, merci beaucoup, Oui passez bon la journée, garçon. Bonjour à vous-même tout. et nous espérons que bon Dieu va tout passer un bon week-end pour nous continuer à bousquer information pour nous informer auditoire tac 509 Merci Yampil. Ça qui a fait actualité dans le moment on m'a parlé ensemble avec vous là, ces discours. Alors c'est côté Edgar Leblanc levé pot à maintenant boucherie en République dominicaine. Je traduis en espagnol même. Ok. e pi leve pou dloul li mette nan tet li. Anpil moun di, li te soaf, Markus, e nou te kapabwe, li te soaf vre, e mba kache diw, de pou o stres o soaf. Markus, lo stres o bret do pa se zamba konen. Oh! Mwen mkon sa. Se sa k fe nan jan de aktivite sa yo, le gon chef deta ki pral pran la parol, Se pa an bon maten l jos leve la l pren la parol nan espas la ou bien, se l elrive ya pou la pou kouri fon bagay. Se diverjou avan, yo prepare ou pou sa. Ge doktet ou ansan ma avan nan ekipou pou cheke sante ou koman ke abat. E rapplo ma kus, ma konen si yo te fe sapou, lopra l, l kompoze nan egzamen 9e, egzamen sertifika. Pe te konen toujou feti glosikre ba ou, lopra l, l kompoze pou ke ou pa sote. Manen mkot la isen, jwen tire medzan ma konen. Ve ti glosi kreba ou Markus pou ke ou pa sote, pou pa stresse. A sa mdou la, pou ka an fom pou kompose, pou bay bon rezultat. Markus, avan men mwen m avanse e pranpam sou dosye sa. Sa an kompren men, nan kesyon glosa. Bon, e... e... Bah, bah, réalité, sa, m pa konise se stres, an realite nan nivou sa, paske m ap gade gavle blan ki se si ansen... Am... Um... diti kon nan palman kom ansyen prezident senar, mm -hmm. et tout moun te toujou abdi ke lete moun pasaj remakab kom ansyen prezident senar. Dok son moun ki gen abitud pou l menen seyans. Mm -hmm. Son moun ki gen abitud pou l pari devan publik. Il kompare, e vre kou pa ka kompare an asabli e den senateur ou biye de palmenter avèk an tribune Nasyon Zuni kote li boku plus kade la boku pilaj e boku plus lote mm -hmm. ou digniter. Et pi le kontekst ou Faut considérer le main et en termes de présence devant moun, parce bah c'est Edgar Leblanc habitué. Okay. est-ce que c'est et... par rapport à tout ce qui a passé avant qui ont si j'enregistré et pas mal le temps pour le préparer à la fois émotionnellement et préparer en termes de dit, préparer le tout en termes de ki dispozisyon pou l'pran avèk tèt li pou l'kapap délivre mesaj. Bon, se pabliye, se kelke, l'kapap zi, se onjou avon ou deonjou avon, l konen ke efeksyman l pralé. Etabje ou an stres par apò ou fèt ki ou te refuze l sekurite eh, avon mèm ke delegasyon an te formé pou te aléa, l te alia. Jiska skèl te oblije delege selon sa lessevolterdi e de lessevolter pou l te pran parol nan plasli ou ben pèt et e, e, apre karikoni. Ba konen se sa ou okay, ki an ti jan plon bel, men sak fet lan li deranjan. Li deranjan porske yo diya ou nan afe rezo sosyo, nen pa ti move imaj de ou menm ke moun jwen, ya prene ni viral an ti mouman. E se sou li ou pal kapitalize porske se li menm, li pi vit kreye kontenu ke esan sa wap diya. Porske debi moun nan we sa la li menm, la pre fratel pou l gade. Epi, debil fin gade, le kou ripataj, jepon not moun kou rigade, poske, se fani, poske, bon, nou, nou pa ka wotire sa, poske le getan fet. Mekou, sa, sa krive, ya, mwen pa ka di, sa krive, ya, poske, mba kwen kwe kou kwe gavle, mwen se poske, sou al te gripe, la pali trop, mba kone se se stres, sa realite, sa se nivou la, fò prepa wò, kwen mèm, e, mba kone se se trop emosyon, par rapport avèk, point kè la pa bode yo, mè, E mkadi se ke sakri ve ya li rive malourezman, nou pa kade fet li, me sa tou pa retire, e sens diskou, apote diskou, kouraj ke l montre, l onè ke l montre ke l fè Haitien, e pi euh, sens listoua ki travesse diskou, pou mè mè me se sa mdekadi m'de sou li fokou. Yes, se mdakou ansem avèk pou mpola, mè pou nou avansè, sa se yon pati ki ekstremèman importan, pou touche kesyon monte de san ki te genyen paske moun premye mouman se te poto moun dezyen mouman ou ales li Voltaire kapel dou selik prezident e kounya la edga le blan li mem lèl rive li oblije di lese kodou nat e konsey prezidentiyel nan peyda he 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 Son peyi ti komik, son peyi teatral, Marcus. Mm -hmm. Paske, anivosa, mwen pa pa aksepte, yon moun pral di ou te stresse. Se vwe o kapab toujou we stres la. Page moun ki pa kon nye stres, men se fason pral jore la ki ekstremement impotant. Epi tou, nan kesyon san prinsip nou, le ou pa panse, Marcus, Ou vin expose l sou tout moun. Nan ou sep jes kou fe. Gya isyen ki di moun chè, ou pa ka pale de zanset, ou pa ka pa jete tit glou. Ou pale de desali, nou fò jete tit glou. Se pou rezon sa, ou e, gale ve po a, e pi glou ga e sou li, glou vi da te a. Se, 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 e salye le zanset. Ok. Men, sa pou nou kopren ki ekstrememan importan. Rezon ki kap ap fè sa yo rive, se paske te gon mak planifikasyon. Paske monte desan ou pa prale, pa gen sekirite, pa gen a goj, pa gen a doat, se paske nou pa te met ansam pou n'prepare pou n'di, me ki yas ki prale vreman, te gon dezod nan preparasyon. E pi tou, te gon bagay ki tap fè, tout moun ap batay, debou nan espas la pou m'passe bel nan mouman. Se te yo d'abo e pi apre Haiti. Men. Si depi lakay, ni premier minis, ni minis afa etroje, ni ekip ka prepare nan peyi les Etats-Unis, plus konsey prezidential te di Haiti d'abo, ebi nou tap kone ki es vreman, ki es ki sitwayen, premier sitwayen peyi ya, ki pral pote pa ou la. E chak moun tap kone, ebi sa mte anvi fe, mte mopam nan, nan diskou la pou pote. Mm -hmm. Nou kles ou sa. Nan peyi da iti, mwen men map klefo mdil, jwet gen leve pou a met nan bouch li kon leve pou la ka li met nan bouch li kon sa deja. Gen moun kak di mse refleks, e nan nan nan, jwet leve pou al kon leve pou deja. Paske, yon meten pou a, gen ve la. Gen pou a, gen ve a la. E yon nan bagay ki ekstrememan important, kelke swa nan nivou, le président de la Russie malheureusement ça pas privé parce que avant sort saute si pour aller dans l'autre pays pour participer dans activité mm -hmm. gon temps le pou prend pour préparer les ça qui pral parler mm hein -hmm. vous comprenez yeah. président de la Chine en quitté gros pays ça yo en en Amérique latine la. on nous prend par exemple Nayib Boukele, pendant dernier temps yo Ki fè an pil travay, ki fè le mond an ti ap pale de li Par rapport ansem avek Desisyon l pre pou batay kont gang Ma akus ga som I pat apri ve sou tribine Nasyons Uni pou l brend lo sa Mem si l ta vit ragle pou l brend Paske nou vin nou aktivite You nap ve elot Ge kesyon poason Dirijen aisyen reme la ge Vant yo ne pot kote Paske ke Map kle ansan avan, pou ti nou soaf, goun moun kap getan lonjon boutei globali, ekip li ap getan la. E avan menm li moun te poulal pou nou se diskouwa, kan menm ge tsekop kap fet pou konen esko pa soaf, esko pa gen pipi, esko pa gen problem pou, pou se diskouwa vek ou fos ansan ma vek ou kapasite ak vi. Me, glote met lote kont sakte gelada. Se vre se nasyon, si ni moun kap dok dok dok, dok wap la gamba. dirijan A.I.C. ou pa se vant se ragboa, nou la ge, sa fe di, ou ge ta di ket fe, ou te ge ta met dloa la pou mwen, nou, fwa ma chansan ma vek touta fwa ou. Imajine ou vin pou nou se diskou sa yo di, oh oh, <laughs> i bret dloa, e men nou, nou tou prenti sa ou. Ou bien tou yo te mette dlo sa la, se pou nepot moun ki vinik wèl, e pi lou vin, lo vin pou nou se diskou a pou tombe depale. Sa ke ta pral pase. Lou pral en anje de aktivite sa yo, fwa kou prepare ou. Se pa pou san re, Zomarkus, ou we, le pralge Assemble General nan Nasyons Uni, les Etats-Uni d'Amerik, Servis Intelligence, Departement d'Etat, yo telman ap travay paske yo ge responsabilite divers chef peyi nan men yo. E si ge youn ki tagou bagay ki pase le sou teritwal pa bel pou les Etats-Uni, yo prepare nan tout sens, yo aktive tout kote, yo ap kontrole manje. yo ap kontrole dlo, yo ap kontrole tout bagay pou yo kone le chef la nan peyi yo a pou l bagay problem e jiska skel kite teritwa yo a le si kon bagay ki rive laka li pa responsable. Men yo menm tou, chef peyi sa yo le ap debake nan peyi les Etats-Unis, yo kone ge komplo kamare, yo kone ge kesyon poazan, yo kone ge kesyon vire loloj, ge debake yo kaba ou la mar, ki si pa feye fe sou, jounen jodia se apre 50 brel feye fe. Ou bie tou, go kantite jou ou pral pase avan l koman se fey fey. Sa ka rive se nan kenjou, sa ka rive se nan de mwa, se nan toa mwa. Donk lè kontè getan fin got, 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 ou lage, epou al laka, ou getan bret, lou manjou, ki sa, ki so pral konen k tou yo. Ki konton pral konon pran boazon. Donk dirijan haisyen yo, nan mentalite visye reme man, dereme tou pare, yo pa jam mette ou nou nivou pou ke yo toujours arrangé, on mettait tout le sous contrôle, map déplacé, on m'a une équipe santé, on m'a de l'homme ensemble avec, on assuré, surément l'embraille, prend pas la gorge, me pas, sec, me tremble pas, comprenez Discours bien préparé, ok, mais j'enlève et goudé, ça prend... Où est l'autre nation Qu'est-ce À l'échelle internationale, il y a par exemple République dominicaine qui parle espagnol, nous connaissons que pile pays sous la terre qui parle espagnol. Lè ke yo mèm yo tradule, pi yo ap leve, go, yo ap montre videyo, yo ap posa wap got got la, li pa ap fè Haitien bien, li pa ap fè Haiti bien, li pa an bel imaj pou peyi d'Haïti, e mpa arete kwa ap gon chef kap pase, kap fò aksyon kon sa, e kounya la, se vre ke ou kap ap stresse, gon fason pou jere mbyen di, me lot chef la tou, kap vini apre ou la fò panse, si la vini, pou ou lev ou got-got la ou pa gen tan pou metel pou fe baye la pi klas la, ou got-got ou bwe ya, ki es ki pral bwe res la? Esi es pat gen lot glouan da anko? Gade bwe, kompren bagay yo. L'esensyel se toujou bien bien planifiye, bien bien prepare yo, sou tout fom. Gen moun kap di pa kritike, se pa kes yo pa kritike nou sa yo ekstrememen importan paske se chak ti detay pi ti nou di na pase tresou yo ki vin ban nou sa jounen jodi ya. Se so kesyon de prinsip, Marcus, mwen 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 toujou di, si mwen darive magistra yo komune nan peyi da iti, spesyalman yon nan komune ki proche kapital la, set kesyon pou mwen preman chan ap ven sou totoa pa gen betis kon sa. Mwen pa bezon konen koto bral ven nan, retire kon sou totoa. An pi moun pral di m, o, oh, ou pa vle ti marchen yo, e, eh, e, de, degaje yo pou yo bay piti ti yo manje, non, ton tro pa fet pou van. Sa se prinsip. Ou nyo pral di m eske m defe mache, ou baka di m eske m defe mache, non. M pipi ti m mjen nou, tout la, tout vol, ek te pran, kop mache, nou te kite yo lan ap vive mi. Retire kon nou nan espas la, sa ou se prinsip. chauffeur moto sous toi toi sort faire la retire quoi ça c'est pour nous marché là nous tout vin gonfle sous toi toi on avance nous fait la sale chercher côté kote van a faire nous et immédiatement fait le ça chaque moun pral branche à gentil qu'on la calle pou pour yo avoir vendre la ria prête quoi pouap. parce que final fin c'est fratra tra mat après des états ouais mais au thé même pas prendre ça cette si bagay qui tout petit yo qui fait pays jour jodi on a vécu une situation côté pays d'Haïti pas presque qui m'ont né pays pas fait sans mon nez Marcus Pèi pa fèt jan nou e, e, anaglamwe ou le lisens, yop. jounen jòd yo pa jwen sèkot, kob ou pa jwen ven, sèkob ou pa jwen sèkob, mèm gèkote mèm goud yo pa vle pran amon. Li pa fèt sèns, pèi pa fèt sèns a yo, fwa se chak sèkob givin bayon goud. Mpa kajis an lèp, pi ti piti a mèprizèl, non se ti piti a pou pran pou montan sa makli. Si dirijan pa respektè sèkob, i pa prespektè un milyon. E bè nan sèns sa, Wap soti lakay ou, so kayo, ou supose bien prepare ou. Fwa konon manje, fwa konon pagen diare, fwa konon pap so avglo, fwa bien bien prepare ou, pawal ou pral bay la pou bay li, epi pou desan tout moun bat bravo. Et gafin bien pase gason. Men, gade bien pou we. Lofin leve pou wak gote-gote apre sa te gen ven nan ispasta, ou vide l nan ven anval desen ibre lot glo anko. Avek di veyate la, sou te jos leve lou vide lou bre ouke okay? men, fò konen tou, e pa bagay moun yo pral mwen, ou pral bwen. Bon si apre disko, teke ta vant ton bagay, pan do ap fe disko, pa fokus, e pou toune la kayo, yo anprazono ou mouri. Nou remen lage vant nou, e kam si nou pral tout moun pou zami nou. Sa li ekstremement important. An van palote de peyi ami, peyi ami, peyi ami, nap mache mande ka yi zami yo, yo ap ban nou manje, yo ap ban nou kop, yo ap ban nou sekirite men. Kile nou men mtou nap poton bagay ba yo? Kile nka ofri yon bagay? Kile ap gon kooperasyon serye? 50-50. Mgon bagay, mba ou, ok, ou ban mwen tou. E, jen ap ma cheman de avin mette peyi da iti, piti, piti, piti. Se vre ke sa, maku sa ki tris nan listwa. Sa ke on peyi zami ap bay peyi da iti, sa la pren an peyi da iti ya, li kon 5 fwa plus ou. Men sak pase ki pa ka Ki feke pa ka gon bon kooperasyon Nou anton nou nou di ok Wapren tel bagay la kaymoun wap bam tel bagay Bagay la toujou komplike nan san sa dok E mte jujelte ekstremoman important Makus pou ke mte mm -hmm. feti pon sa Sou kesyon de prinsip Lobral kaymoun Ou rive vreman Bel lame, zami, bon, la men, zami et cetera Bon men la men Yo kon pason, pason ti ma flanga Ale vwa kwa lbwen Magus, <laughs> map suivon do, On dokumante sou Poutin Le Poutin ki te lakay li Avèk tout ekip li Lal non lot peyi Si Poutin te chita son tab Gon velte le Velte kou ansama avèk on lot chef Poutin ba bwen an Poutin ba bwen an Li te jougen ti go de li Si li swafi ouve ti go de li Fok kontro le te tou E non salman sa tou Lè ke Poutine fin deplase sou tab la, ekip li rete la, vesal te le veya ga som. Yo vin yon som avèk de aparey pou klin veya pou retire an point Poutine sou li. Paske yo kone si yo jwen an point prezident nan espas la sou vesal yo pa kon ki yes. Se vre se zanmi, e se nan zanmi an wapran, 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 wapran e, e, Timaflanga. Dok. yo netwaye ve a biye netwaye yo, asyre yo anpon prezidant patre tsou li, epi yo rentre la kayo. Se prinsip yo ap veye tout ti si detay. Epi nou menm nou gete rive na, got, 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 anba. E vre, ba e la fasil kon sa. Fe peyi pa fasil kon sa. Si nou di, la Frans, les Etats-Unis, le Kanada, peyi sa o met ansam pa rapo avèk travay, zan set nou te fe. Yo di yo papi, jom kite Haiti avansè, Yo batay pou yo kenbe nou nan divizyon, et cetera. E pou rive kay moun sayo, an va pale se got got nan boye. Koman ti yo banou pa, ki babiti nouman? Ki se pase baka koubren? Sak fe mouch moun yo bon kon sa. Yo swaf rapid kay moun yo se got got got. Yo boye yo ap de san. Alon vie peyi sa, papa. An avan se gansom. Yo kwenm se sa, bat vreman vli yi tou obantri nan sa. Se ki... Je pense que c'est un peu de monde qui tend des discours. Je pense que les, mm -hmm. euh, les Haïtiens, même si les Haïtiens ne parlent pas le gros français, mais nous comprenons si la que les même si c'est en français qu'ils prononcent le discours, nous comprenons qu'ils défendent le pays. Mm -hmm. clair Et oui, les Haïtiens, les Haïtiens, ils ont toujours critiqué, sacré, là, pour de lois, ça fait pour de lois. Mm -hmm. men e, yo kon ki sa diskou a fe nan yo e yo kon ki sa diskou a fe nan yo bon se ke chak moun ki tan de diskou a petet se li men ki bouta a di ki joun pataje emosyon ki travese an dan diskou sa men donk mwen ka toujou di petet sa mpense e, genpil moun ki di sa wopense genpil moun ki apese interprete men bon se ke kèk tan la ke nou pa jwen de, de dirijan ki pronon son joun de diskou kon sa Et puis, il faut garder tout le contexte, ça, la tribune Nations Unies mm -hmm. qui parlait à Nations Unies, qui parlait à et Donald Trump, qui, qui parlait à Donald Trump en même Il veut dire un parce que le dit que ou, ou entre en lot, où font point dans un narratif qui vient par rapport à la campagne trump tout. Mm -hmm. Sans doute, l'équipe campagne trump plan pas capable de tenir de ça, il le parce que c'est le président du Conseil présidentiel Haïti. Exactement. Donc, ça veut dire... goun mesaj jivoye, e goun repons kanmem li espere, e goun preokupasyon ke l kreye, bo kote moun ki se kiremen chanp, ou bien ki se nan entouraj chanp. Ge pale avek la Frans, ki k se beman importan, e gen fe evalwasyon tou de misyon k pa se yo. 30 an de misyon, Edgar Leblanc rappele, ke 30 an de misyon e l anye. Di e ba yon problem ke gen misyon kap kontinye sou peyi ya, men fok go evalwasyon ki yo fe, de tet pa yo, de e... Travay ki yo fè an Haïti ya, eske yo estime ki yo travay sa li bon, eske travay sa li pa bon, sa li li, li important. Pa granpil responsab, kabral vini la, kabral ose fè, evalue, misyon an, nan tribune Nasyon Zuni menm. Alors, sou tribune Nasyon Zuni menm, e sa mban se li eksemement important, e, pou n'gade, miz a par sa mban se ki tout Haïtien fè eksperyans pa yo avèk, si la ki ta de diskou la, bien attendu, yo, yo, yo fè eksperyans pa yo. yo certainman konen ki, ki jan travesi yo. Et peut-être seule question fondamentale qu'a posé Foucault, et <laughs> que tout haïtien a posé, tout haïtien qui tende des discours à me konen question ça, même si, e, si yo pas levé voix yo, même si yo pas verbalisé li, maintenant yo même yo posé ta question. Question c'est, Oui, discours important. Maintenant, est-ce que nous pouvons entrer dans le cadre formel pour demander l'argent hmm. Est-ce que nous pouvons utiliser des couloirs diplomatiques pour nous poser des actions concrètes pour demander l'argent tout de vrai? Hmm. 20 ans avant, en 2004, Aristide fait discours à tout. Avec plus de d'énergie avec Exactement. plus de ferveur. Mm -hmm. Mais il était dans le cadre de demandes dans l'opinion, il était dans le cadre de demandes dans le discours. Mais pas vraiment de engagement qui, qui prend un sens pour utiliser des couloirs diplomatiques. Mm -hmm. pour forcer la France. D'abord, la France connaître connaît, parce que François Hollande parlait de ça, il y a un ancien responsable français qui parlait de ça, il y a un professeur universitaire en France qui parlait de ça. ki d'akon efeksiveman ki e goun det de l'indemandans ki eksiste e ki pat dwe peyi. Yo d'akon sou sa. Ke esklavajal li menm son krim kont l'umanite, yo d'akon sou sa. Son krim istorik, yo d'akon sou sa. Mwentenan, pou fòs se la Frans, fòk ba el aribe devon tribunal. E ki tribunal ki ta kompetan pou sa, se e, kou e inter, internasyonal de jistis. Men pou al nan kou internasyonal de jistis lan li menm, w oblije fòk gen dosye. E pou gen dosye, fwa utilize kou doa diplomatik yo. E se la l mande beaucoup plus de kouraj. Koun ya, ki es ki pral pran chans menen des aksyon ou bien tre non posedu pou al mande l ajan tout moun vri. Pou fose la Frans Baye kob la tout moun vri. Koun ya, konmye kob? Eske se 21 milyard? Eske se 10 milyard? Mba konen. Men koun ya, restitisyon parce gen reparasyon, gen restitisyon. Réparation généralement, c'est leur avec symptôme avec nous. que l'esclavage, on sait de côté. Et, on sait de pays qui étaient victimes de la France sous question d'esclavage là, ils ont commandé la France réparation. Mais nous-mêmes, ce n'est pas seulement réparation, nous nous demandé restitution. Ça veut dire, que nous Nous pas aucune raison pour nous débarquer, et ce n'est pas nous lié. C'est donc qu'on a eu une nous remettre. Et c'est ça qui est restitution en même. Et c'est ça qui fait que nous t'a obligé, posons action, pour nous, euh, nous montrer que nous sommes très sérieux sur sa affaire. Qui s'est utilisé le les couloirs diplomatiques. Utilisé des diplomates qui comprennent bagaille-là, mettez des commissions campées, évaluez, demandez-la, et puis présentez-la avec ces IJM, ces cours internationaux de justice, et puis vous dites, la France, vous n'avez pas besoin de répondre moi non, elle répond là. Sa eksiste. Sa ka fet. Men se koun ya la, gen moun ki gen kouraj pou yo fel. Se sa ki pi important. Men sa rive nan diskou la, sa pa vezi li pa important nou, parce ke generalman pou an bagay fet, pou gen aksyon, d'abou, fok gon parol ki pale, fok panse aksyon an, la nou nan kad nou panse bagay lan, nou dil, men koun ya la, ki le aksyon an apouzey. Konkretman, eske nou pral chofe diplomasyan pou nou rive sou la franse fel banou kob? Paske tout an nou pa utilize kouro a diplomatik yo, se du mm -hmm. pipi dja, jan le bete kadi, se du fe pa emayi, se fe diskou populiste, se fe diskou pou moun tande, diskou a interesant, yi important, paske diskou a montrou seten kouraj, yi bon bon montrou kou eh. fè ou le peyou, yi mm -hmm. montrou kou gen sas l'istwa, li montre kon kon dimensyon an tanke om d'Etat. Men, le plus important, se eske a prive loin avek dosye sa. Komen neg la ak fon ki nan diplomasy a ki da kon angaje yon nou batay kon sa? Komen moun mm. ki gen san ewe ou kap koule nan ven yo mm. ki ta pare pou angaje yon nou batay pou fè la Frans restituye la jan. Sa de bien, se pa solman reparasyon. Reparasyon se pa rapor Yo reparo pa rapor ou fet ki ou te ren nou esklav. Mm. Ou merite reparasyon. Te kou apwe Martinique, la Guadeloupe, on se yu de Tizile, on se yu de peyi ki te an ba dominasyon esklavagis, goun moun mwen krive, yon mwen di repare to sa. Ki son to moral, ki son to historik, men kou di ala nou men, pa nou an apawi, pa nou an se restitisyon. Son la jan mm. ou fosen bayi. Yo te disin ba bayi li, chal dis, yap vin bombarden nou, Et nous même tellement nous ne voulons pas vivre en paix. Et tellement tout, bon dimension. Bon, en fait. Si là qui t'a dirigé, mais il ne faut pas de gagner. Il y a un avancé parce, parce que c'est parti ça extrêmement important parce que nous t'es gagné, et e Christophe dans le nord, l'aérotéo est responsable de l'indigne par Gemba comme ça. C'est beau qu'il tourne sous le dos et ça. C'est ça, veut dire ah. que C'est dimension, moune. Dimension, moune, qui était là. ki li menm, pabli, boye li menm, li ok te gen blok plan, boye tap gade ki posibite pou gwen pou gouverne li l antia li menm, baso li te kon batay pou l menne nan pati orientalizile ki se yon Dominiken. Mm -hmm. Pou nyan, pak a langaj, jel nan batay la bat et... e Frans, epi la langaj, jel tonan la kampanyou les, ta vezi, misyo li menm li vat chwazi, fel li preferi peyel, e boye tou. Boye te gen simpati sa pou le Frans, e boye nou konen tou, e rapol te gen avik la Frans. Donc tout sa te la don. Et c'est pas seulement boye, élite politique nan mouman, ki te plus grand pa kèd jè et milite la dè yo, eh men, yo te parè, pou yo te fè sa. C'est sûr que si etè Dessaline, Christophe, et même Pétion, pa dap fèl. Sa vezi, boye se yon lot bagay net. Men, koun ya lè sa fin fèt li mèm, fè bon nou pat bay boye fè yon yon bonou, nou gen wap ou nou mandi l'ajan. Et yon an rezon k fèk nou gen wap ou nou mandi l'ajan, se pwè se yon François Hollande, Pendant le président, il reconnaître que ça, la dette de l'indépendance qui existait, était un tort qui était fait avec toute pays qui était sous domination, grande puissance coloniale. Il reconnaît ça okay. et le monsieur reconnaît ça. Pabli, c'était en, en tant que président de la France. Ce n'est pas dans le nom de la France. Ça veut dire, dans moment l'État français reconnaît ça. Si se lè, M. Paprezi, dan li fonde klara son amiko jounal, li sa so ba ki engaje lè personelman, men set, an tak ke prezident la Frans ke lè pale, sa vle di, li engaje l'Etat Fransè nan sa. Sa vle di tou ke la Frans duk ou rekounet sa. Kou nan se si la Frans rekounet sa, te goun to ki te fète iman de reparasyon, te goun la jan ki te bay ki iman de restitisyon, nou men se nou pouf pose des aksyon konkret. E se pati sa ki pidu ya. Pale a se youn. Aksyon yo se de E se sa ne kote pe Raichensi Dolblan E yote pe avèk Aristide Yote kon Aristide lalim Yote kon moun foule te aji It... Li certaine mante ka fe tout ane 2004 la Apan gajel nan batay za D'ayor te gen komisyon te gen te, te monte Bo kote la Frans Dominique Deville pente menisa fe etranger Yo monte komisyon pou evalue ba el la Paske le se sa chou nan diplomasyon international la E nan konkluzyon e rapor komisyon sa, yo rekonek ke li justifiye deman da Haiti a. Parle de 21 milyon, parle de 40 milyar, son lot koze yu, men yo rekonek ke deman lan justifiye. Men kou nyan la, Aristide Vigne pou an kou d'Etat, pa gen suivi k fèt, e le plu dur se ke, e sen la wou yi dirijan, an plu dirijan pa kouheran, panse se liston ap fè, nou pa ka, ka beri moun. Petèt ke Edgar Leblanc, E pa mi moun ki tap di Aristide se rense la prensè. Se paske l vlerit sou pouvwa ki feke l abodon tel dousi. Paske al epak te gon gwo oposisyon. Eksatèm. Konverjans demokratik. Ay. Oup se 84. I bat la de? Kan pe an fasa Aristide? I bat la de? Ba sou si nou. <laughs> Anan sou kèt sou oposisyon. A, a pale de OPL al epak. Ha. Gen pil chans pou te an dan gwo konverjans demokratik la tou. Mm. Oposisyon. ki mette avèk ou pou sè 84, ki mette avèk on, on, on parti nan elit peyi ya, pou te kapote Aristide. Oui, peut-être te gen, peut gen yè de, de raison pou te fè Aristide bat-bat. Men, atakè dosye sa, kom haïsien, se ton krim kont souveran te peyi, al te yè. Men, kom an lèpok, de pou pa di ou kont Aristide. Kom si Aristide, ouye, se mta louse pou Aristide ou yè, al lèpok se kon sa al te yè, kon an fè politik. Sa vezi, se nou a ou blan, Sa ve di, le fat ke, ok, tout moun badakon entel, fom badakon tou. Mm. Mem si ne kap foba ki moun wupe iya, fom zin badadon. Kivin fek, wajot di asin tabo di dosye sa en 2004, mem le dosye atap trene, le isin tab loen nan dosye sa. E winde ka toujou badakon avek Aristide lui, se vre Aristide fon pil de jod nan pe iya, men gen de, gen de bagay, ou pa fe, ta kou empeshe ke Aristide fete 2004, ou pat ki nou a fe sa. 2004 la pa pou Aristide, bicentenèr de l'indépendance la pa pou Aristide liye, se pou peyi a liye. Se pou peyi a liye, zavè di. Dezyèmman, ontèl demande a la Frans, souma e ki istorik, mandè, kom si mnadou, genon se de entelektuel, le oman de yo, nan jounal e fransè ankon, ki sa ou panse de demande Aristide fè a, pou mandè ke la Frans restituyè l dete indépendance lan. Tandè, genon pil, gwo entelektuel ki di ki Aristide rense la prensè tèt li pati, sofa son ap fè pou kareti sou pouvo a etenèlman. Sa ve di nou pa fè diferans an peyi ya, e moun kap dirije peyi ya nan moman. Bon, mèm si Aristide fou, Aristide pa karetenèl son pouvo, peyi ya pi gan ki Aristide. Bon, mèm si Aristide te vlerete jodi, a fol talon lè kèmèm, basè on lè fol moui, on lè fol entatad, On leur faut le bail parce que la vie pe, y a plus longue que la vie au monde cap dirigible. Vous voyez le monde qui a pas du vali parler encore? Du vali même qu'on ait parler encore. Est-ce que là toujours non? elle dit même s'il était dit la vie, qu'on le cas privé, lui met son tension, lui met son six cap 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 capon, où <laughs> après aller? Kèk os a so fè fò wale. Kèk kèk kouk lè yo ba ou tou bi ou sou mou vwe ou sou tobe. Anwen la nou pa gen dimensyon om deta, wè. Oui. Sin de gen dimensyon om deta, nou tap konè ke genè jenè asyon kap vini. Genè aksyon pou n'poze. Pou n'kite bayo. Mm -hmm. Kite nan men yo pou yo mene kom batay. Mm -hmm. Jot si an 2004 te goun fronkou men ki te fè. Mm -hmm. Nou di bon, nou pa d'akwa avèk Aristide, nou. Men mm -hmm. sa la frans dure d'nen folba nou noui. Paske menm le Aristide ta finalè. Nap beswe kwa pou n'jere peyi apre? Exactement, ça exactement Et puis tout, qui ce que tu as là pour ne pas te dire que n'a font trêve pour me permettre de rester lui-même. Essaye une bagarre pas toujours reprocher mon qui fait JNB. Bataille là doit mener mais bataille là gon côté doit arriver. Bon, en fait, jusqu'à présent c'est toujours le même gens, même même bagaille là. C'est ça encore qui s'est passé sous Jovenel Moïse. Jovenel, bataille là doit mener oui. Contre individu mais bataille là gon limite. Bataille là gon limite empêcher que un pays fête 2004, saboter jour historique, faire l'obéi... mais ce barra qui tâche tâche qui est dans l'histoire. Son tâche qui est dans l'histoire que e nous ne pouvons pas faire. Et faut nous d'accord ça? Il faut d'accord. Faut d'accord. Donc, ça veut dire que, je dis à la, oui, nous d'accord discours ce je suis bien content discours. Je ne vais pas à ça du tout. En vérité, je ne suis pas que pour que à devons fait réparation. La, sa ou kap pale mèm. Sa, non salman li etounèm, li touchèm, biyen kontan sa, sa rotounè nan deba, e wè sa, mèm si pou kou gen aksyon k'pose, men diplomasi la Franslan, li konè ke, li pou an kou kan mèm, li pou an frap, pasè li panatèm ni avèk sa. E sa, e se, ari se tap di sa li mèm, li bat di le devan lò, lò, ni kon sa, nou? Se kan pa ki mè, ne sensibilize sa so tout kote, nan tout rad, jò baga, ekite pou kouvenman, men... E pa poutou devan lò de l'di la Fransford kalem la jom nou. Donk sa li fèt nan tribune Nasyon Zuni devan tout peyi. E sè talman gen de peyi kap kore ki komanse prok, ki pare pou kore tou. E la Frans obligé panse a sa e sa di Fransè wè kon sa ke de jenèasyon pralè, jenèasyon ap vini sa ap rete nan l'histoire. E petaton lò, y av oblige bari kob la se gen des aksyon konkret ki menè Nan utilise les couloirs diplomatiques, dans y devant tribunal international, parce que c'est un tribunal, oui, la France l'oblige pays. Exactement. Si la pays. Donc ça veut dire que, faut qu'il y ait procédure qui engage engagé pays à la donne. Il va en écrire son discours. Donc ça, c'est un et Il n'y a ton action posée. Il a diplomatie à faire plus. Est-ce que Dominique Dupuy a engagé dans ça Alors c'est là, il qui est qui qui est qui qui est qui qui <laughs> Esko hey! mm -hmm. ou ka langa jounan sa? Kwa boule? Mm -hmm. Esko ou pare pou boule? Mm -hmm. Esko ou ka le blon li menm la fin fè dis kouwa apre se al fè kom si bat jom dedil? Mm -hmm. Esko ou resmou ki nan CPT apre al fè kom si bat tan dedil kouwa? Mm -hmm. Esko ou ga ikoni? E apre al fè kom si edomil tap domi? Se nan iti pey spesyal mbral rentre la Marcus Ou ke te propa wala nan menmoui? Se san mbral moutre le peboui pou nou kapap mette fè gasom Ni ta priye? Kade je, mwen e ti chinois mwen, mw. ti chinois di ket mese, kade mwen bel misi apreso mwen. <laughs> ti, wapwe, Dominique Dubu, i fokus. I fokus. I fokus. Gari mm -hmm. koni li menm se domi, lap domi, pase i vreman tired, makis, luske wakone i monte de son, fet, fet ti kout pi an, wot ti kout pi an, bakout malta, e sou kote, woyi menm i fatige le, gale blan pali. Mais ti chinois dikette monsieur elle est là pour me prendre belle gagadou belle aïe et représentant Haïti dans les Nations Unies on croit elle qui t'a pas derrière et on même tout y a pas focus sur ça qui dit devant mais tête tout le monde tête en bas mais c'est quoi écoutez c'est qu'à parler à tout Pour venir pour venir faire un bilan de ça qui a passé Haïti pour commencer parler de on va parler de haïtien qui a passe misère dans le haïti Sa se gro bagay. Nan na, ken yo di, ket mi se sa, sa mi se ap di kon. Wap pale dwe a, wap pale dwe det de lendebendans? Mm-hmm. Wap melepye moun yo yi? Bon, bon, ki sak di moun sop agen te ya en Frans? Koman yo ap agen? Koman yo ap agen ya gason? Son seri de moun, Marcus, son seri de moun, mèm sou wè yo la, yo a yi sin, yo a yi sin, yo a yi sin, bagay ou pa ta panse ki pou yo al etranje pou yo lir. Mm-hmm. Se pa pou son rezon, gen yon pe yi apre trebleman de terli, mèm ite di pap bay a yi ti en, non? Pase kantite a, la, yon lwe a yi syen gen nan bank la ka e li ou. Ou ka kompre. Dok, yon diskou kon sa pa ka pon, no, ou se pi garikon li men, uh, la pon fle la, l mm -hmm. fatige. I ta herde, l fatige, di chinois, di chinois men, se ke gren kak chou el li men, kote li chita. Got... A dekouman la, biye pase. Diskou <laughs> sa, Foukou. <laughs> dekouman te divizyon, se pe te tout kote, Bon, bon, mwen menm certain map tan le otounen an Haiti Paske realite ase Haiti liye Ponon se diskou ase biye nan Nasyon Zuni Paske, janko so di ya Depi yon bel boutan nou pa jwen diskou sa yo Le al ponon se diskou nan Nasyon Zuni Yo toujou pa liye an fave Haiti Se realite sou teryen, se aksyon nan peyi d'Haiti Paske mm -hmm. pou la Frans remet ou la jantou ga som Nan peyi d'Haiti, set kesyon pre di set timoto Nan men ambasade Fransè pou la poliswa Fok ki teme sa Pou la franse met ou la jan tout, kesyon mwa ambasa de franse nan baz la men ap bay talon, yo pral kom si bay mm -hmm. eh, soldan ou formasyon, ou pa supose nan pati sa, paske loun moun do ou fò met ou nan kondisyon pou ke li peyo la jan. An pral pa eksept ma ki sou prete maman ou kòb, maman pral remet ou kòb la? I mm -hmm. pral remet mm -hmm. ou kòb la, l pral djou, oh, bou mm -hmm. valè sa m fè pou met ou lè kol, mse simse la ya bot, tout kan. Paran yi se, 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 se met yo sa? Emi, ega, som pou la Frans remet ou la. Je kwenye gwa di, oh, chaka nem bo tan, mil, tan milyon ou pou la polis me do nan gran goupè pou gran goup me de la mou, me de se si. Emi, la, ouwe pou ta di lomba gai seri pou, pou ka rentre koto, suppose rentre ou pap kapab, paske gonti ed ou, ou asamzou la, ou gongren zan ou la ka eli, ou pa ka frape jan ou ta suppose frape. Dok, e, fomete edukasyon peyi ou la nou nivot ou Ou ti moun kap vin yo, kompren, sa ka arrive, ou mèm ou te fè diskous sa apre 5 ans, sa apre 10 ans, apre 15 ans, ebyen nou pral pase nan faz kèsyon justice, ou gasom. Pase mm -hmm. dosye sa yo toujou pran tan, ebyen ti moun kap vin apre, fòk ou format e edukasyon la kayou. Fòk bay ti moun nan sal bezon, ti jèn ki nan universite, fòk pa privel de edukasyon. Fòk pa dil barik kad lise la venil, no. Fon repare sa yo, paske map klayan sa ma vol, e yon ti moun mal pou jwenn l'ekol, Makus. E pi se Mbassade Fransè ak fe, e, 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 ti a yisi an kado, 15 ou bie, 20 bous d'etude, la l'etudye la Fransè. Komon vle pou l'patchou l'Mbassade Fransè an an peydaye ti? Mm -hmm. Sa ayotou, sa ayotou ekstremement importan, se fe diskwa se yon, diskwa ka toujou fel, men se aksyon pral pose yo, ki pral mm -hmm. fe, sa ou te di agen sas. E, nap fini sou prensa Makus, piskèl deja 9.27 Parole, jovenel jour dit yo. C'était une, mais c'est action, jovenel jour fait, qui fait tout y'a on est D'accord, ça Parce que si pas de combat qui t'a fait, yo pas t'as toutiel. Démarche qu'elle t'a fait, sorti, tape t'a sorti et oh, mouni bon. tu as rencontré. C'est ça. Et pas le, parole, parole, parole. Et voilà. Et maintenant c'est pose action. Hmm. C'est là, bagaille la magoumen amou. Menekou lèvla l'école là. Personne ne va m'en qui c'est l'arrivée l'école là pour faire le, l on l on le chita. Pour débrasser, pour Mettez le chita, garçon, pour faire l'apprendre. C'est là, la zé en bon. En tout cas, Marcus, c'était aussi belle édition. Merci. Et ensemble avec vous qui te mettez vous disponible. Et merci ensemble avec chaque ami. Dernier mot pour que nous sommes capables faire une édition ça. Moi, je suis très content là, tout Foucault. Merci pour accueillir là. Merci et ensemble euh, avec tout le monde qui t'a suivi live là depuis le matin, qui était là pendant deux heures et d'émission. Merci à correspondants qui ont même fait le travail, qui a nous beaucoup plus à l'aise. Merci à tout le monde qui nous a aidés à réalisation, édition. Ça, ça m'a ça dit, bon week-end à tout le monde. Donc, un pile de prudence. Parce que le week-end, il a été Même Exactement. si c'est un point important. Et oui. Elena Moun, tout pou nou pal God God nan pou. Prensip, bye bye.